pa gen manman, mwen pa gen papa ki te ede m pote chay. Sèl mwen t pote chay la sou do m. Pitit la pa gen makigwaz nan do l, Fwoko mete ban mwen nan ri koup. Ah! Ah! Mezanmi, mwen plante, mwen pa rekòlte. Mwen plante, mwen pa rekòlte. Mwen plante, mwen pa rekòlte. Mwen plante. Li konn papa l. Mezanmi, gade mizè m. Mezanmi, gade doulè mwen. Mezanmi, s on fèy bannann, mwen ba l edikasyon. A 30 an, li rekonèt papa l. On ti chodyè pou 10 kòb. Mezanmi, m pa kapab. Mezanmi, m pa kapab. On ti chodyè pou 10 kòb. M achte nan Bouklin, s on ti fèy bannann pou m bay Javel lavi. Manman m mete m deyò, m fè 7 jou s on galeri. Manman m mete m deyò. Pran devan, pran devan, rale l vini. Kot tèt la, kot tèt la, kot tèt la, kot tèt la. Konsa l prale? Konsa l prale? Konsa l prale? Pa kenbe l nan manch, pa kenbe l nan manch. Pa kenbe l nan manch. Flè, flè, flè. Hey, madanm li yo pran flè yo. Gason, gason, gason. Ya. Le samedi 21 décembre 2024. Donc, ce matin, c'est une date historique, la mort de Javel Javelson. Donc, c'est un type, un camarade, un grand militant qui est tombé et mardi et lundi qui était 9 décembre. Jodi a se 21 décembre, donk se jou fineray la. Donk avèk regrè, donk popilasyon twazyèm nan te jije nesesè pou te akonpanye Javel Javelson e pou te vin ba l yon dènye omaj. Donk finalman nou konnen ke lanmò se yon pasaj oblije. Donk nou tout gen pou nou ale yon jou. Men il arrive ke donk sa montre nou kòman to ensekirite a rive. M panse ke lè w gen yon jèn gason a 40 an ki tonbe, donk li kite madanm, pitit, donk finalman se yon kou ki di. Donk nou menm ki jèn gason ki nan twazyèm nan, donk ki avni nou? Donk m panse ke li nesesè aske e pou nou menm ki sanse Ayisyen k ap viv, pou nou wè kòman ke nou menm nou dwe toujou ap mande Bondye pou twazyèm nan kapab reprann.